atravè tout 10 depatman peyi a. Kote ke Jovenel Moïse gangsterize tout peyi a. Kote Jovenel kraze tout enstitisyon etatik ke nou gen la. Jodi a, devan laprès pale, ekrit e televize, avèk tout moun ki la, nou di sèkèy sa ki sou do nou an la, nou antere tout mafya politik yo ladan. S on sèkèy ki pral antere tout mafya politik yo. Paske jounen jodi a, gen 214 lane ki sot pase, kote ke mafya politik yo, machann peyi yo, krazèd peyi yo, rann nou nan fatra, rann nou nan ensekirite, rann nou nan labou, rann nou nan tout pwoblèm ke nou gen la a. Jodi a se kidnapin k ap fèt atravè tout peyi a. Jodi a nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, òganizasyon popilè yo, òganizasyon pwogresis yo, pati politik ki p ap laloz yo, pati politik ki kwè nan chanjman yo, nou menm n ap tann yo nan batay sa a, definitivman pou n retire Jovenel Moïse nan lakou Palè Nasyonal ki se yon pongongon pou tout pèp ayisyen. Jodi a nou menm nou di klè, lòske nou te konn ap pale de Jovenel Moïse, nou te konn di Jovenel Moïse se yon viris pou rejyon an, pèp ayisyen te konnen se manti n ap fè. Jodi a depi lè Jovenel moute nan Palè Nasyonal, se moun l ap tiye pou jiskaske jodi a. Men jodi a nou di 7 fevriye a, pa gen wout pa bwa, pa gen pale anpil, nou di Jovenel Moïse, se swa l depoze kle Palè Nasyonal la pou nou nan etnoloji, oubyen kou kasasyon, oubyen nan kou kasa, oubyen kou siperyè dè kont, oubyen nan makèt piyay. A la dènyè rekou, si l pa ka depoze kle a pou nou nan makèt piyay, li mèt pase sou plas konstitisyon an, voye latè a pou nou, nou menm pou popilasyon an antre nan Palè Nasyonal. Paske jodi a nou endinye lòske peyi nou, nou pa gen yon lopital de referans. Nou endinye lòske nou pa ka voye pitit nou lekòl. Nou endinye lòske nou pa gen elektrisite, nou pa gen palè. Epi jodi a, mesye politisyen yo ap fè makouraj avèk peyi sa. E se nan sans sa nou menm, nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, òganizasyon politik yo, òganizasyon popilè yo, nou mete nou an Kle pa Jovenel Moïse san kondisyon. Paske se pa gen Jovenel Moïse ap kite Palè Nasyonal li pral nan lòt peyi non. Non, nou menm nou gen plent tou nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon ke nou pral pote nan kominote entènasyonal la tou. Ebyen nou menm nou di Jovenel, pa gen a sòti de la, se sòti nan Palè Nasyonal, antre nan penitansye. Epi nou di tou, moun ki pral ranplase Jovenel Moïse la, nou di se yon jij k ap sòti nan kou kasasyon. Yon jij ki pli ansyèn oubyen yon jij ki pli ansyen. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Yon jij ki pli ansyen oubyen yon jij ki pli ansyèn. Sa vle di nou menm pèp ayisyen an, desten nou nan men nou, dyalòg nou nan men nou, n ale kote w ye. 15 janvye a. Jodi a se pou youn dè rezon. Ann pale de 15 janvye a, èske n ap sou beton an? Nou menm, kèlkeswa kondisyon, nou di se mobilizasyon manch long atravè tout 10 depatman peyi a, paske nou di dechoukay nasyonal la, tranbleman de tè 9 pwen 9, goudougoudou sektoryèl 2021 an, li pral pase sou Jovenel Moïse, sou PHTK, sou Boukliye, sou tout mafya politik ki kanpe anfas popilasyon. Se yon ougan w ye, Etzer Jean Louis. Jiska mentnan, Nou wè yon wòb wouj sou ou, yon sèkèy sou do w. Ou se Ayisyen, ou gen aksè pou w di sa w vle, demokrasi a nou batay pou li. Se yon ougan ti bwèm. Ebyen jounen jodi a ou gen dwa di sa w vle, ebyen nou menm nou di, yon bagay kouwè Jovenel, yon lanmò kouwè Jovenel, pa gen bon rad nou ka mete sou nou, rad wouj la w wè a, se li k pou nou. Ebyen jounen jodi a nou di nou menm, ou wè sèkèy la tou de mov, ou pa pale de sèkèy la. Ou se pitit Ozanfè. Ah, se ou k konnen. Ozanfè ti bwèm. Nou pa ba w manti aktyèl, pou tout la fè. Gen moun ki moun konn al. Ok, la, la, Abiye Jovenel tou de woudo. Pa prale, jan fini, al toujou malè. Pa prale, jan fini, al toujou malè. Oh, malè, oh, malè. Abiye Jovenel tou de woudo. voye l ale, m pa prale, jan fini an se jou malè. M pa prale, jan fini an se jou malè. Wo, jou malè, wo, jou malè. Abiye Jovenel tou de wouj, voye l ale. Abiye. Abiye Jovenel tou de wouj, voye l ale. M pa prale, jan fini an se jou malè. M pa prale, jan fini an se jou malè. Wo, jou malè, wo, jou malè. Abiye Jovenel tou de wouj, voye l ale. M pa prale, jan fini an se jou malè. M pa prale, jan fini an se jou malè. Wo, jou malè, wo. Abiye Jovenel tou de wouj, voye l ale. M pa prale, jan fini an se jou malè. M pa prale, jan fini an se jou malè. Wo, jou malè, wo, jou malè. Abiye Jovenel tou de wouj, voye l ale. Abiye Jovenel tou de wouj, se jou malè. Wo, jou malè, wo, jou malè. Abiye Jovenel tou de wouj, voye l ale. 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 Jou malè. Jou malè. Wo, jou malè. Wo, jou malè. Abiye Jovenel tou de wouj, voye l ale. M pa prale, jou malè. M pa prale, jou malè. Wo, jou malè. Wo, jou malè. Abiye Jovenel tou de wouj, voye l ale. M pa prale, m pa prale, wo, jou malè, wo, jou malè. Abiye Jovenel tou de wouj, voye l ale. Paske nou di l pa chè. Kòm jan e 54. Mare yo, mare yo, mare yo, mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo pou mwen. Mare yo, mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo pou mwen. Ale, Jovenel, ale, kote pou nou, si nou pa wè isi, ankò yon jou, n a wè anwo. Orevwa, Jovenel, orevwa, Jovenel, priye pou nou. Si nou pa wè isi, ankò yon jou, n a wè anwo. Orevwa. 13 janvye 2021, nou te bay konferans de près e nou te lanse deja, nou te di ke jodi a la se debi mouvman mobilizasyon, sit-in, manifestasyon pou 134-2 nan konstitisyon ayisyèn amande a, ebyen li respekte. Ebyen pou li respekte, se nou di ke se depa Jovenel Moïse ke nou mande sou pouvwa. Paske Jovenel Moïse tan rive. Jodi a, popilasyon ayisyèn nan pa leve kanpe pou di Jovenel Moïse demisyone, pou kite pouvwa. Men, popilasyon ayisyèn nan leve kanpe, as òganizasyon politik lopozisyon leve kanpe pou di Jovenel Moïse dat echeyans konstitisyonèl la, ebyen li rive a bout, 7 fevriye 2021, li dwe kite Palè Nasyonal. E nan sans sa, ansanm òganizasyon politik de lopozisyon lanse yon kalandriye daktivite politik ki pou pèmèt ke popilasyon kòmanse chofe beton an pou Jovenel Moïse. Chak fwa l ap pale yon kote, li di se 7 fevriye 2022 l ap kite Palè Nasyonal, l ap kite pouvwa a. Ebyen nou menm, antanke avangadis, antanke de dirijan politik anndan peyi a, nou di Jovenel Moïse byen konte, mal kalkile, paske li menm, dezyèm lendi mwa janvye 2020, li te sòti yon tweet a minui 3 segonn pou l te konstate kadisite palman ayisyen an, de tyè te ale, depite, tout moun te ale e li fè chanjman nan kolektivite teritoryal yo, tout moun ki te gen yon manda 4 an, menm si w te gen yon manda 4 an, pa egzanp depite ki te gen manda 4 an, yo fè 3 zan, ebyen yo ale. Ebyen Jovenel Moïse tou, ebyen piske nan atik elektoral la 239, kòd elektoral, lwa elektoral la ki fikse kilè manda ou lejislati a, kolektivite a, prezidansyèl rive nan bout yo, ebyen Jovenel li menm tou, li dwe respekte ni atik 134-2 nan konstitisyon ayisyèn 1987 amande a, ni atik lwa elektoral ki se 239 nan lwa elektoral la, tout dwe respekte pou Jovenel kite palè nasyonal. E nan sans sa, jodi a la, nou fè yon sèkèy senbolik kote nou vin chante antèman Jovenel Moïse pou nou di ale, li dwe ale. Ebyen, e nan sans sa ki fè ke ou wè ansanm òganizasyon politik lopozisyon e mesye e blòk avoka pou defans dwa prizonye yo, yo prezan, pitit Desalin, yo tout la, e nou fè yon sèl pou nou di Jovenel Moïse pa gen final Jovenel Moïse, ke si w te fè wout byen, wa al kote avèk chèf gang G9 pou yo. Adje, G9 pou yo ap tann ou. 7 fevriye, Jovenel Moïse, nou pap bliye ki masak ke ou te fè, ou pral fini. Mèsi Jovenel Moïse. Mèsi, adje Jovenel Moïse. Orevwa Moïse, orevwa Jovenel, priye manda w fini. Si nou pa wè isi an. Jodi a nou di nou menm nou sou plas. Mèsi Jovenel Moïse. Mèsi, adje Jovenel Moïse. Orevwa.